Ministère de la prière. Ministère de la prière. Pou nou menm dlo sa kanpe tankou dlo batèm k ap delivre nou an. Di batèm lan se yon bagay k ap retire kras sou kò nou, men se yon angajman de bòn konsyans nou pran anvè Bondye. Ak yon konsyans ki san repwòch. Gen moun ou menm menm ou chita la w ap repwoche tèt ou, w ap di m aji mal, m konpòte mal, lavi m pa dwat, eseye pran konsyans ki ban m yon detèminasyon pou lavi m chanje. Ou byen ak entèl w ap kritike l chak jou. Ou byen ak entèl pou yon erè l fè w ap kritike l, ou menm ou fè 5 erè nan vi w deja. Ou pa chonje erè pa w yo. Men pay la, ou pran l tankou yon bra pou kale l. Pafwa moun nan peche, li nan kot Bondye, Bondye padone l, men ou menm ou tèlman fè moun avè l ou vin plis peche ke li. Legliz retounen vin jwenn Bondye. Legliz pa retounen vre, legliz pa konvèti vre, legliz pa repanti vre. E si Dye ta vin pase legliz la nan aparèy, l ap jwenn tout legliz, pifò legliz an pàn. Legliz bezwen antre nan yon garaj. Amèn. Legliz bezwen antre nan yon garaj. Yo repare legliz, garaj la se Sentespri li ye. Antre lakay Sentespri pou l repare w. Paske nou vin devni yon machin kraze nou pa repare. Men si nou rantre lakay Sentespri, l ap repare nou, l ap ban nou yon kò tou nèf. Yon reparasyon tou nèf. Lè yo wè l, y ap panse se yon machin nèf, men se yon reparasyon ki fèt nan vi nou. Dans le renouvellement de l'intelligence. Lè Bondye rele nou, li rele n nan eta cheni an, e l ap tann nou transfòme nan eta papiyon an. E gen moun dezan, twazan, katran, li rete menm etap cheni an l ap wè ladan l. Bondye rele w payen. Èske w al legliz ou rete toujou payen? Èske w dwe mouri payen? Ou dwe mouri kretyen? Lè w pran etap papiyon w vole, w ale, ou pran lòt etap w ap mouri nan etap papiyon an. Lè sourit la chanje nati, chòl sourit, li p ap retounen sourit ankò. Kòman w fè nan Bondye pou w ap retounen kretyen, pou w ap retounen payen? E w ap tande pawòl k ap sot nan bouch moun legliz, plis se pi mal, si moun sa pa t janm legliz, li pa t janm tande lapawòl. Pawòl y ap pale, yo pale jan yo vle, yo aji jan yo vle, yo konpòte jan yo vle. Legliz se reprezantan Dye sou latè. Legliz la dwe ofri bèl imaj. Legliz la dwe ofri bèl imaj. Kandès ki konsyans ou tou pral nan wayòm Bondye? Jèn fi konsyans. Jèn gason konsyans. Dam marye konsyans. Mesye marye konsyans. Li di piga yonn repouse lòt. Esèpte si nou te antann yon moman pou n lapriyè, retounen pou nou viv tankou madanm ak mari. Pafwa nou viv tankou chen ak chat pa byen. Yo pa zanmi. Gen fi ak mari l se konsa yo viv. Chen ak chat. Repanti. Apre w fin tande mesaj la, si gen yon moun konsa, repanti. Ou pap ka al nan syèl konsa. Men jan m ap di w, gen yon perimèt depi w travèse l san disiplin, san prensip, w ap peye. Bondye beni w. Nan Lansyen Testaman, Lye pa lye, te gen moun pou pa lye a, te gen moun pou lye sen an, te gen moun pou lye trè sen an. Moun ki te pou lye sen an pa t ka di, bon, m ap vin nan lye trè sen an. Gon kondisyon, gon perimèt. Alè m ap di w nan la parole de Dieu, ou janbe peyi menm ke Dye pa ba w lè ou janbe l w ap peye l. E w ap peye trè chè. Apre lòm fin peche, lòm pa ka prezante devan Bondye konsa, fò l pase pa yon otèl. E toutotan baton kòmandman yon nasyon, li depann de moun k ap ofri sakrifis la. Bondye beni w. Baton kòmandman zòn nan, li depann de òm de Dye k ap fè plis sakrifis nan zòn nan. E si zòn nan, otèl Baal yo, adoratè Baal yo, yo ofri plis sakrifis, se yo k ap pi pwisan. Anfen, pliske lè Akab fin wa, li pran Jezabèl antanke manbo, l mete l sou twòn Izrayèl. W a jwenn pwofèt Bondye yo, anpil vin tonbe, gen 700 k al kache, paske yo pè Jezabèl. Lè Eli aprann, li wè se twòp sakrifis. Se ba pwofèt Baal yo k mete plis sakrifis sou lotèl la ki fè pèp la pa ka mache byen, ki fè desten peyi a ap mal mennen. Eli oblije ale nan yon ravin, li kouche nan antre plizyè wouche. Li depoze vi l. Li lapriyè. Li jene. Toutan l ap lapriyè, l ap reprann kòmandman espirityèl nasyon an. Bondye beni w. Toutan w ap lapriyè, w ap reprann kòmandman espirityèl nasyon an. Lè Eli fin jene, Eli bliye si l te gen madanm. Li bliye si l te gen fanmi. Li bliye si l te gen ras. Pou l jene, pou l repran kòmandman espirityèl nasyon an ki te pèdi, paske Baal, li te senbolize chèf pou l te kòmande Izrayèl. Kòman jodi a yo pa ban nou nenpòt prezidan? Se moun ki deziye yo, yo ofri pitit yo, yo ofri je yo, yo ofri madanm yo. Nan peyi Dayiti, moun bay nan eleksyon konsa. Toutotan pa gen des hommes de Dieu, des hommes de conviction depoze pou yo pran kòmandman espirityèl nasyon an, Ayiti san ap toujou koule. Lè Eli fin jene, parèt devan Akab pou di Akab, lapli p ap tonbe pandan 3 zan 6 mwa, sinon pa pawòl Letènèl, men pawòl pa m. Eli di pou lapli tonbe jis lè m pale. Baton kòmandman yon nasyon, li depann de moun k ap ofri plis sakrifis la. Si pwofèt Baal yo, si pwofèt èzili dantòk ann Ayiti yo, yo ofri plis sakrifis sou lotèl la, se yo k ap pi pwisan. Ban m di w, gen moun k ap jene pou legliz pa pwisan. Gen ajan Satan k ap jene pou legliz pa pwisan. Kote y ap jene, y ap pran dimansyon. Ou menm lè w pa jene, ou pa pran dimansyon. Bondye beni w. Maten retounen vin jwenn Bondye. Padone de tou kè. Padone frè w la. Padone sè w la. Padone zanmi an. Ou se kretyen, w ak vwazen an pa ka byen. Lè w al gade pwoblèm fè nou pa ka byen, yon ti pwoblèm banal. Nou se limyè. Kote n pase nou dwe briye dan lemonn. Gade byen konbyen moun nou fè ap soufri la.